Poukisa yon gason prè pou fè nenpòt bagay ak yon fi, menm si fi sa ta gen mari, ap dòmi dèyè do l chak swa, menm si se aprè li ta gen posiblite jwenn fi sa, li prè pou l fè nenpòt bagay, e menm sa nou pa ta imajine. De menm pou fi yo tou, ki nan mari moun yo, yo prè pou yo fè nenpòt bagay, menm si yo ta konnen nèg sa fèk sot kouche ansanm avèk madanm li. E anpil fwa, menm moun sa ki nan mari moun nan, ki nan madanm lòt moun nan, li ta renmen fè yon relasyon ansanm avèk moun sa k ap twonpe mari l ansanm avè l la. E pafwa, moun nan prè pou l fè bon relasyon, menm marye. Men, sa ki entrige m nan sijè sa, se menm moun sa yo ki prè pou fè tout bagay sa yo, si yo ta konnen yon moun yo genyen nan vi yo ki nan yon relasyon ansanm avèk yo, ta menm fè yon erè, ta rive twonpe yo menm yon fwa, premye bagay ki vini se kite moun sa, se al rekòmanse yon lòt relasyon avèk yon moun ke yo pa t janm konnen, pandan relasyon pa yo a te gen 10, 15, 20 tan ke yo t ap konstwi l. Èske yo pa ta ka eseye jere sa, ranje sa pou yo pa pèdi tout ane, tout tan ke yo menm yo te gen, yo t ap konstwi, bati relasyon sa?